Ou wè moun ki renmen w lan, malgre li konnen ou fè l mal, men moun sa a toujou prè pou l ede w nan moman ki difisil yo. Sara ki se sèl grenn sè Kenny genyen nan Pòtoprens, te arive pèdi mennaj li nan yon sitiyasyon ki te terib. Men, Sara ta pral aprann ke sèl grenn frè ke l genyen ke l renmen anpil la, ta va kontribye nan lanmò mennaj li ki se Djino. Men sa pa t anpeche ke li manifeste lanmou ke l genyen pou Kenny. Malgre Kenny ap soufri, men Sara te toujou la pou ke li te eseye gade fason ke l kapab pèmèt Kenny jwenn yon solisyon avèk doulè sa a ke l genyen nan senti a. Mesye, fòk m di nou byen, a chak fwa nou chwazi fè yon mal, toujou panse, Met nan tèt nou ke mal sa ke nap fè a, lap fè plizyè lòt moun mal. Djino mouri vre, men Sara ap soufri paske Djino se te moun ke l te dezire pou l te fè vi l la. Sara vin genyen pou objektif li se jwenn gerizon pou Kenny. An atandan Kenny ba li vrè eksplikasyon sou kisa k pèmèt li oubyen ki pouse l tire Djino. Sara ap soufri. Petèt si se kounye a, Kenny pa t ap janm fè yon bagay konsa. Paske li pa t janm panse si le karma existe. Gade sa k rive Kenny. M panse ke tout gason gen pou reflechi anpil sou sa ki ka rive yo a chak fwa ke nou renmen yon fi. Nou wè fi a chwazi ap twonpe nou mesye. M pa panse ke rezoud pwoblèm nan pa vyolans se meyè solisyon an. Donk petèt Kenny pa t panse avèk sa, oubyen petèt li te.